M ap di bonjou, bonswa a tout fanatik Joli Bwa Bèl Bwa komedyen yo. Bon, nou konn sa l ye deja, se atis la ki ansanm avè nou k ap pale avè nou la. Jodi a m vin mande nou yon gran eskiz. M ap met yon gwo chapo ba devan tout fanatik ke, bon, Chanèl YouTube la te arive sinyale ke nou manke pèdi l paske nou te arive poste yon videyo nan Respekte Granmoun nan kote Dekale te fou a men ti bray sa. Nou te arive poste l toutouni men YouTube pa t dakò sa. Nou pa t janm konn sa epi YouTube te arive siprime videyo a. Si nou wè nou pa jwenn epizòd 4 la se sa k koz sa. Men n ap travay pou n fè kè nou kontan. Epi n ap fè plas avè Dekale nou pa konn kisa l pral pote pou nou. Bon, bonjou bonswa tout fanatik k ap gade nou jounen jodi a. Nou gentan kwè, nou gentan wè se Dekale. Ke mwen vin mande nou yon gwo gwo eskiz pou sa ki te pase. Pale pi fò, pale pi fò. Ah ok. Mwen vin mande nou yon gwo gwo eskiz pou sa ki te pase a paske m ta rive fè yon videyo toutouni ke m pa t jis konn si sa t ap yon pwoblèm lè nou te arive lage l sitou ke nou te arive lage l. M wè YouTube efase l, ke paske sa se yon gwo gwo pwoblèm li ye, paske nou konn lage, YouTube pa konn efase l, ke nou wè l arive efase l, m santi sa se yon gwo pwoblèm li ye, se sa k fè m sipoze vin mande nou eskiz pou sa. Ke mwen salye tout gran bòs yo nèt, ke pè Kolo, Malpougra, misye rele li Pè Zabi, misye rele Pè Zabi, m salye w gran bòs, Pè Kolo k ap ede nou pataje avèk chanèl la, ede nou mache.